Deskripsyon yo. On nèg ki gen lajan e ki gen, k ap ban m lajan. Ki kantite lajan ou bezwen? Èske ou ka Zelle mwen 2000 pa semèn? Bon, okontrè, m chwazi mete 2 sou li fè 4. Pwomo mizik ayisyen! Yo mete zouk koupe wè. Pandan w ap pale a la, m ka voye 10 milyon, men w ap di m konbyen milyon ou bezwen. Ou pa milyonè, ou ka tout bagay. Sa nèg gen isi? M pa milyonè? C'est poisson. W ap fè sa kounya la, pandan w sou live la la. Right now. Ok, èske w prè? Deja, m pi prè pase w. So, ba w nimewo a. M pa gen pwoblèm. Enben kòmanse pran l. Oh, bon m di w m prè ou di m kòmanse pran l. 704 400 400. 400 400. M pa, ban m rès, ban m rès nimewo a. Ok. Paske ou pa gen nimewo telefòn. Li menm ki tap 09 58. E, e madam se pa ou ki bezwen milyonè a non? 500 dola? Premye tranzaksyon. Sa se, sa se règ. M pa ka voye milyon, m pa ka voye milyon m nan 500 dola, ou vin lage m nan yon nivo ki trè ba. Sa m ap di yo koupe yo, lage yo papa. M ka eseye, èske m ka eseye a santim? Men tande, m pa ka voye yon milyon konn ap pou m tonbe nan 500 dola. Pito milyonè, pito milyonè a ba w kach. Men m pa ka tonbe nan nivo 500 dola etanke milyonè. Nan ki nivo nou lage yon milyonè la? Ti yo mete zouk koupe wè. Mesye a sou foulay DG. Kòman foulay la? Ou pa ka mande milyon pou lage m nan 500 dola. Ou vin fè m parèt raz. M vle kòmanse avèk milyon paske se yon milyonè w ap pale. Se yon milyonè w te bezwen, ou jwenn milyonè w, jwi milyonè w. Sa m ap di yo koupe yo.